fè yon bagay la pou tout moun antre. Menm dominiken la, si l ta ouvè peyi l malgre jan l ap pouse nou la, l ta ouvè yon pwogram pou nou tout antre, si e wout machin ki genyen pou yon moun kite Ayiti, nou pa t ap ret moun non. Chak maten w t ap leve yon moun fè sèvis nan machin li, epi li lage peyi a wi. Tankou peyi a ap ret san moun. Tout moun podyab si w yon madanm k ap pase nan imigrasyon pou l al fè yon vye paspò podyab, se pa nan vòlè l prale, se pa lougawou l ap vole. Se yon granmoun avanyè ki kontan li reyisi fè yon paspò, granmoun ki pou ta pran retrèt li. Kijan n santi nou? Alò tout moun t ap pati kite peyi a? Mesye renonse nou. Lavi a bèl. Lavi a kout tankou yon bout jip fanm. Lavi kout tankou yon bout kann. Men lanmò long. Ti vi a, ti souf la Bondye met nan moun nan, menm lè l ap mal manje, mal bwè, pa pran l pou jwèt. Si n te ka fè moun, nou t ap kreye moun deja. Nou wè menm ameriken k ap plede fè de gran bagay ekspè nou pa t espere, nou pa t panse l te ka fè. Li fè gwo poupe, kò yo maniganse tankou moun, men l pa ka met souf. Yeah man. Respekte Bondye man. E Bondye, respekte Bondye k bay lavi. Toutotan w ap detwi ou pa respekte Bondye ki bay moun lavi a. Mwen menm paj mwen an la, li la pou m pwomote kote m ap pran plezi tou. Men, m p ap ba w manti, maten an si m pa t leve m fè sa, m ap fè vye rèv, m pa santi m nan po m. E m pa fè l tou pou m vin fè sipèsta la. M pa fè l tou, dayè blogè se flay yo veye, lè w fon flay. M pa vin fè l pou m fè flay, w ap wè, e sa fè nou tout vin medyòk. Bondye wè satan desann l ap bwè san nou, li kite l ap bwè l. Nou egoyis, nou tout fason. W ap wè live sa, li p ap pataje. M pa vin la m ap di betiz, m ap voye moute. Men m abitye fè l, chak lè peyi ap nan deriv. Nou kontan vre, tout bagay ap moute la. Menm pwogram moute la, tout atis kontan. Yo santi y ap viv, yo fyè pwogram ap moute. Pase yo gen zèl e yo kontan ki ka moute la. Men Atros pran bal. Men lòt atis, bagay yo pa epanye. Menm jan w gen zèl ou ka vole, ou pa t pase mizè pou fè yon vye paspò. Genyen ki peye yon kòb ki gen nenpòt 2, 3, 4 mwa la pa ka moute la. Malgre l apwouve nan pwogram Joe Biden nan. Gen moun k apwouve jodi k mouri demen. Pou l fè kòb tikè a. Men ou menm, n ap kontan si tout tradisyon nou ta moute la. Ou p ap janm wè yon atis met yon mayo sou li la pou l ap di Ayiti nou pa kapab ankò pandan l ap jwe devan 3, 4 mil moun. Men w ap wè l toujou fè l pou l voye yon pwogram moute, l fyè, tout tradisyon nou ap moute. Tout sa n te konn jwenn nan peyi nou. Pa gon moun k ap pran feeling. Pou w ta imajine tout moun pral pran feeling pou l pran tout tradisyon l e la l ap pran plezi l. Non. Lè yon dyaspora lontan t ap pran 2, 3 jou nan travay li pou l al Ayiti, se te yon fyète pou li. Lè l te pran 4 jou pou l di m ap vin Ayiti, se te yon fyète pou li. Pou l di m ap vini Ayiti, m pral pran plezi m. Tout anplè yo Ayiti yo ye. Ou te mèt ta leve tout sa w gen yon moute la avè l, li p ap gen menm valè a pase la a. Ou pa benyen 3 fwa pa jou. La a, ou pa ka di w ap gaspiye manje. La a, pa gen fè kredi. Kredi pou fè, se de gwo kredi. Lè yo di w kat de kredi a, e kòb pou l gen sou li. Se sa yo di w. Lè w p ap ka moute vin ap benyen, vin ap kale kò, al nan pwogram chak jou. Kay pa lwe. 1 an w ap gentan gon espas pou antre nan sòl pou kontinye peye l non. Se lemwa depi le 25, pwopriyetè pa ri a lokatè. Se konsa l ye la a. Pa panse, menm lè tout bagay ta moute la, tout aktivite peyi a ta moute la, w ap panse w ap jwenn menm valè a. Aprè n pral plenyen. Pwofèt la di nou sa. Sonje m di nou sa. Kenbe ti videyo sa. Aprè n ap plenyen. Nou tankou moun ki blese a jilèt bouyi. San nou cho n poko santi l. N ap santi l. Tande sa. Tande l. M toujou pale. Ka grav pa kadav. Ayiti gen pou l bon. E w ap regrèt ou menm ki te vann tout sa w genyen. W ap regrèt ou menm ki pa t menm gen yon poul nan peyi a. Pase menm nèg ou wè k ap fè sa y ap fè a, yon lè yo gen pou revòlte kont tèt yo. Y ap di m p ap fè sa ankò, mwen kont drapo m, mwen kont patri m. E nèg yo tou, m pa konnen, m wè lwen vre men m pa wè jiske la pou m ta konn sa k met zam sa yo nan men nèg yo ki fè yo vin kriminèl, sa yo bwè, kisa yo fimen, kisa, ki feeling y ap chèche. Lontan lè w ap chèche feeling w ap chèche pou enjoy, pou bagay. Nèg yo tankou nèg k ap pase pwa pou al pase l sou Ayiti kòm yon fanm ki pa gen chans vire tounen l ap pran poto. Nèg yo tankou nèg k ap bwè asosi, lyann bande pou yo gen bann. Tankou se yon fanm yo gen randevou, yo depanse yon pil kòb yo pral kraze l. N ap kouche Ayiti mal. M tankou Ayiti tankou se yon fanm nou fin kouche menm kòb moto n pa vle ba l pou l ale. Palè jistis ap mande jistis, mizè ap pase mizè, kalamite ap lite. Nou vin pa de solid k ap lite. Kot fyète a? Kot linyon fè lafòs alepòk la? Humm? Echèk pa defèt, nou gon espwa toujou. Nou pa konn ki jou, nou pa konn ki lè, nou pa konn ki dat, men jou a la. Ou menm vre, ou p ap kite Ayiti pou lòt bagay, jis pou sove vi w. Tout moun ki te pwopriyetè kounye a vin lokatè, nan Janbe, nan lòt zòn yo pa konnen. On jèn gason Ayiti kounye a, gen de kote ou pa ka ale, moun ap kouri. Yo ka tiye w pou fòm figi w, figi w gen grès, podyab se dlo ou pa jwenn pou lave. Tout jan w ye w koupab. Depi w ap viv Ayiti, ou pa ka fè pwojè sou lavi w. Ou pa ka di, mwen gen 21 an, lè m gen 22 zan, men sa m ap fè. Lavi w pa depann de Dye ankò, l depann de lòm. Se demen si leta vle. Demen si bandi vle. Lontan se demen si Dye ve. Demen si Bondye vle. Kounye a e demen si lèzòm vle. Si lèzòm vle. Ou konprann men. Tande mizik sa a. Tande l.